Frère. Bon, m ap di nou, frè m, sè m, Ayisyen, Ayisyèn yo, bèl bonjou. Ok, kòm nou konnen ke 2013 la, l pral fè wout li la, pou 2014 la rantre. Alò, kisa nou prepare nou pou nou fè pou 2014 la? Menm ti chak ane mwen menm ki toujou rive, chak lè ane pral chanje, m toujou retire yon ekip ranblè sou mwen, konprann mwen, move zanmi, move fanmi, konprann mwen, ki ap anpeche w mache, ou oblije depi ane ap chanje, ou koupe yo, voye yo jete. 2014 la, mezanmi, bon, m konnen ke gen anpil nan nou, 2013 la pase, nou pa regle anyen k serye avè li, konprann. So nou just waste it. Alò 2014 la ap vini, fò gen yon, fò gentan gen yon plan pou konnen kisa w pral fè paske ane ap vini, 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 pa chak jou n ap gen yon chans pou nou jwenn, pou nou wè yon ane. Konprann? Gen dwa dènye ane nou pou nou wè, oubyen gen dwa, konprann mwen, paske on ne sait jamais. Konprann mwen, paske chak jou si gen moun k ap mouri, si n poko mouri, se pa chanse n chanse, se jou a k poko rive. Alò 2014 la, mezanmi, kisa ke nou bezwen fè? Bon, si Bondye fè ke nou wè li, konprann, li ba n gras la pou nou wè li, premye bagay pou nou fè, se ke fò nou remèsye gran achitèk la, Jewova, konprann, pou n di l mèsi. Epi dezyèm pwen, konprann mwen, si n te gen kèk moun nou te konn bay move atitid oubyen ki se sa, eseye bay plis lanmou. Konprann mwen, bay plis lanmou paske on ne sait jamais. Konprann, 2013 la prale pou 2014 la vini, konprann mwen, tout medam ayisyèn yo, konprann mwen, mesye ayisyen yo, konprann mwen, sispann fè medam yo soufri. Konprann mwen, bay medam yo anpil lanmou, konprann mwen, 2014 pral rive, on ne sait jamais, talè 2020 rive la, ba yo pete koken, kòmanse bay lanmou depi kounye a jiska 2020. Paske m sispèk, nan rive nan tan sa a, bagay yo ap chanje konplètman. Konprann mwen, si w pa t vle ba ti fifi lanmou, ba ti fifi lanmou, ba mari jo lanmou, ba mari kamèl lanmou. Konprann mwen, fè l konnen ke se li ki gen premye plas nan vi w. Oh oh! Yeah! Antouka, m ap di nou tout yon trè bòn ane 2014. Epi, bon, 2013 la, bon, gen de pou moun li te bon pou li, gen de lòt ke l pa t tèlman bon. Konprann mwen, bon, n ap di l orevwa, epi n ap salye 2014 la k ap antre. Ou menm ki pral bwè, konprann, fè prekosyon paske ou konnen ke nan moman sa a gen anpil moun anraje deyò a. Ou menm ki pral nan klèb, fè prekosyon. Konprann, jan de fen dane sa a, ou ta toujou bon pou moun ou rete avèk fanmi w. Konprann mwen, pou w jwi li paske deyò a gon tèl, konprann, on ne sait jamais. Konprann, mwen pa ta renmen ane a fèk kòmanse epi yon aksidan rive w. So, pran prekosyon, mes chers amis, mes chers amis haïtiens, haïtiennes. Konprann, paske m pa fè videyo pou lòt moun, pou mes frères et amis haïtiens, haïtiennes. Konprann mwen, premye, ane a pral leve, premye janvye, pa bliye, premye janvye, soup joumou, ayayay. Anpil dan moun pral jòn la anba joumou, konprann mwen. Moun ki gen dan jòn yo ap tou pase maladi a sou joumou. Moun kowèm yo, konprann mwen. So, mes chers amis, ankò yon fwa, mwen di nou, une très bonne année 2014, e m swete ke sante, pwosperite, ke Bondye ba nou anpil sajès, epi anpil lanmou, konprann mwen, paske depi w gen lanmou, tout lòt bagay ap vini avè l la. Ke Bondye ba nou anpil lanmou, ke l pote anpil bonè pou nou sou wout nou, nou menm ki gen pitit, nou menm ki malad, ke Bondye geri nou, pou l fè nou kanpe djanm pou 2014 la. M di nou, mes chers amis, bonne année 2014!